an, li antre lakay ou, se premye sòti emisyon an. E n ap gen emisyon sa chak samdi apati de 4 è pou rive 6 è nan aswè sou Radyo Kiss FM. Premye sòti nou. E nou pral bay rezon an ki koz ke nou gen emisyon sa sou radyo a. Paske nou bezwen konekte avèk enèji zansèt nou. Bi emisyon an se antre nan tradisyon an, tradisyon ke nou pèdi, tradisyon vodou a nou pèdi li, rekonekte avèk enèji zansèt nou yo, konnen fèy nou yo ki chaje avèk anpil vèti, fèy nou yo ki trè pwisan, pou nou konekte avèk nati a, paske n ap viv sou tè a, nou gon koneksyon avèk nati a. Se rezon sa ki fè jodi a, aprèmidi a nou ansanm avèk ou, nou mete emisyon sa sou pye pou nou kapab fè w rejwenn sa ke nou te pèdi, sa nou te pèdi nan gran chemen, nan kafou, nan gran bwa. Nou salye, nou salye, nou salye, nou salye tout lakou, tout demanbre, tout ango, oungan, manbo yo, nou salye Adjènikon, nou salye Wonsi Kanzo, Wonsi yo, nou salye Laplas, nou salye prezidan Bètchay, nou salye tout moun ki jwe yon wòl trè enpòtan nan vodou ayisyen an. Ankò yon fwa, se emisyon pa w la, An nou rasanble chak samdi sòti 4 è pou rive 6 è nan aswè. Mèt Kalfou. Pou nou sove Ayiti, fòk nou tounen nan rasin nou. Pou nou sove Ayiti, fòk nou tounen nan rasin nou, nan tradisyon nou, nan sa zansèt nou yo te travèse kite pou nou. E se koz sa ki fè ke nou gen emisyon sa sou radyo a, ki se Kiss FM, pi wouye, pi koupe. E chak samdi, e sòti 4 è pou rive 6 è nan aswè avèk Mèt Kalfou. Janbe Malè, nou deja ap salye tout sipè branche yo ki deja ap tande nou sou an Frans, nou salye prezidan an Marie-Ange Jean Baptiste ki deja fè nou sin, nou salye frè Jòj ki deja fè nou sin, k ap koute nou Lafrans osi, e Manmi Da ki Boston ki deja fè nou sin, nou di ayibobo lwa yo savalouwe ki ba nou posiblite sa a pou nou genyen ond lan, pou nou kapab pale avèk frè nou yo, e sè nou yo, sè dènye nou yo nan vodou ayisyen. Aprèmidi a nou pral debat ansanm avèk ou sa ki rele kò. Lòm an swa. Ki enpòtans kò nou genyen? E konbyen tip de kò ki genyen? Konbyen tip de kò k ap viv nan kò fizik la? M panse se yon emisyon ki trè enpòtan pou chak grenn Ayisyen natif natal, chak grenn Ayisyen ki vle konekte avèk tradisyon peyi Dayiti. Genyen 7 kò ki egziste. Genyen 7 kò ki egziste. Nou genyen sa ki rele le kò astral, le kò santimantal, le kò espirityèl, nou genyen sa ki rele le kò fizik e le kò emosyonèl. M deja wè ansanm avèk ou plizyè kò la, nou di nou genyen le kò fizik, nou genyen le kò fizik, nou genyen le kò astral, nou genyen le kò santimantal, e nou genyen le kò emosyonèl. Nou genyen 4 kò ke nou deja wè ansanm avèk ou. Ki wòl kò sa yo nan lavi nou? Ki enpòtans ke yo genyen? E nou mache avèk 4 eleman ki se eleman dlo, lè, tè, dife. E senkyèm eleman an ki se lespri ki chita nan mitan tèt nou. Senkyèm eleman an ki se lespri ki chita nan mitan tèt nou. Nou kapab rele sa chakra pou anpil gwo nèg k ap li nan gwo liv. Nou gen le kò emosyonèl, se sa li menm ki mete w lè w sou emosyon. Lè moun nan nève, se kò sa ki manifeste lè w nève ou eksite, nou kapab pale de kò emosyonèl la. Nou gen le kò astral, kò astral la, se ladan nou fè vwayaj astral. Vwayaj astral yo, kòman yo fèt? Yo fèt plizyè fason. Genyen vwayaj ki fèt vizib e genyen vwayaj ki fèt envizib. Genyen vwayaj ki fèt pandan moun nan ap dòmi, lè sa kò fizik la ap repoze, Kò fizik la, se sa ke nou rele matyè a, sa ke nou ka touche a, sa ke ki fò w, ke ou wè m, ou wè se Maitre Kalfou ki devan w lan. Sa se le kò fizik, se anndan kò fizik la, tou le 6 kò yo, yo menm, yo egziste. Nou genyen kò astral la ki anndan le kò fizik la, e se ladann nou fè sa ki rele vwayaj astral. Vwayaj astral yo, yo fèt nan plizyè fason. Gen vwayaj ki fèt vizib e gen vwayaj ki fèt envizib. Gen vwayaj se pandan w ap dòmi, ou vwayaje. E lè w fè vwayaj sa yo, ou konn wè w tèl kote. Gen de moun ki pa menm konnen Miami, lè l gade li wè l Miami, si l gon fanmi l, l ap pale ansanm avè l tou sa. Gen de moun ki konn wè yo anba dlo, gen de moun ki konn wè yo Pòtoprens. Ebyen, lè sa ou fè yon vwayaj astral. E vwayaj astral sa, li fèt sou de fason. De fason an, gen yon vwayaj astral ki fèt avèk lwa yo, vodou djowou yo, avèk zansèt nou yo. Pa egzanp, ou ka genyen yon gran paran w ki travèse, sa ki rele mouri a, ki vin pran w, k al vwayaje ansanm avè w. Li ka al avè w anba dlo, li ka al avè w Pòtoprens, li ka al avè w kenenpòt kote ke l vle. E vwayaj astral sa a, li fèt nan mond envizib la, mond ke nou pa ka wè a. Mò yo ka vwayaje ansanm avèk ou, lwa yo ka vwayaje ansanm avèk ou. Gen de moun ki rele w nan telefòn, li di, bon, entèl, m te wè w Okap wi. Ou di, non, m pa t janm al Okap, m pa t janm al Okap. Ebyen, se yon vwayaj ki fèt. Se yon vwayaj ki fèt, moun nan kwaze ansanm avèk ou. E gen moun ki konn ap vwayaje, nan vwayaj la, gen sa ki rele le corps opaque. Li gen yon rankont ke l fè, li pa t sipoze fè li, w ap wè moun nan sote nan dòmi. E lè l sote a, moun nan konn leve avèk yon tèt fè mal. Larezon, nan moman vwayaj astral la, fòk ou pa rankontre a bagay ki ka detounen w sou wout la. Di moman ke ou kwaze avèk yon bagay ki ka detounen w sou wout la, ebyen, kò sa a ki t ap vwayaje a, distans pou l tounen nan kò fizik la, ebyen, retou sa ke l fè a, li fè l avèk twòp vitès, lè l vin antre nan kò a, li rann ou sote. E se sa k pral ba w tèt fè mal la. Paske kontak yo, fòk yo fèt avèk trankilite. Nan tan, nan lè ke pou yo fèt la. Se sa k fè lè w ap dòmi, yon moun pa ta sipoze leve w, paske li pa konnen nan ki vwayaj ke w ye. E se ladann nou pral jwenn sa ki rele zonbifikasyon an. E se yonn nan kò sa yo, lè nou pral jwenn zonbifikasyon an, pa egzanp, moun nan li mouri, tout moun konnen li mouri, kò fizik la anba tè, epi yo kwaze avè l k ap moute Okap. Yo kwaze avè l k ap antre Pòtoprens. Enben, se kò astral la ki ka rann vizib e envizib. Men ou pa ka touche kò sa a. Pandan kò astral la ka rann vizib e envizib, ou pa ka touche l. Paske ou pèdi sa ki rele le corps physique. Sa nou rele matyè a. E se nan kò astral sa osi ou konn tande ke yo konn frape moun nan. Swa yon moun bezwen frape w, li tann w ap dòmi, li fè yon entèpelasyon, li ka fè entèpelasyon an avèk kò astral la, enben si kò astral sa pa anvlope avèk pwoteksyon, li pa anvlope avèk gad, enben moun nan ka arive frape w. Se poutèt rezon aprè kò fizik la, kò astral la genyen anpil, anpil, anpil enpòtans lakay an nou. Nan kò fizik la, gen yon bagay ki rele sòlda. Sòlda yo, se yo menm ki kenbe kò a djanm, fèm. Di moman ke sòlda sa yo, yo fèb, enben kenenpòt tip maladi ki antre sou ou, li fasil pou mete w kouche. Rezon an, se paske sòlda yo, yo menm, yo fèb. Se rezon sa ki fè fòk ou bay kò fizik ou anpil valè. Fòk ou bay kò sa k k ap viv anndan kò fizik, fòk ou ba yo anpil enpòtans. Pa egzanp, kò astral la, kò espirityèl la, kò santimantal la, kò emosyonèl la. Tout santiman ke ou genyen pou fi a, tout bagay ke ou santi, tout renmen ke ou genyen pou yon pwochen w, li soti nan kò santimantal la. Paske se li menm ki fè w sansib. Se li menm ki fè w renmen frè w, renmen sè w. Men kò santimantal sa, li ka mouri kèlke pa. La rezon, paske si w pa kite l li gouvène w, si w pa kite l manifeste anndan w, pou pataje lanmou an, pou pataje santiman an, ebyen kò santimantal sa, li ka mouri lakay ou. E se li menm ki fè nou renmen. Renmen pwochen ou. Aprann pataje. Sa soti nan kò santimantal la. Paske li vin fè w sansib. Le kò espirityèl, se la nou pral pale w de senkyèm eleman an ki se lespri. Ki chita nan mitan tèt lòm e ki se setyèm chakra a, e chakra sa a ki konpoze de 7 koulè. E 7 koulè sa yo adapte avèk akansyèl la ki se Mèt Danbala Wèdo, Ayida Wèdo Tokan Miwaze. Se sa k fè lòm, lòm se yon balans. Lòm fòme sou yon fòm yon kwa. Lòm se yon etwal. Gen anpil, pa egzanp, mesye franmasonri yo, yo pale w de letwal de David. O nivo syantifik, li pa egziste, chak moun gen yon etwal. Men nan nivo mistik, li egziste, chak moun gen yon etwal. E se sa k fè lòm fòme yon etwal. Lè w ouvè de pye w, ou ouvri de men w, ou se yon etwal senk branch. Mesye franmasonri yo pale w de letwal de David. E David pral di w, pa la limyè, nous verrons la lumière. Senkyèm eleman an, ki se lespri, ki mache avèk le kò espirityèl, ki chita nan mitan tèt ou a, e se sa k fè ke gran paran nou yo pa vle lè timoun yo piti pou moun manyen mitan tèt yo. W ap wè lè timoun nan fèt, mitan tèt li ap bat. Se pa pou san rezon. Se la senkyèm eleman an li chita e l adapte l avèk kò espirityèl la. E kò espirityèl la, li gen yon travay li fè sou le kò fizik. Paske kò fizik la, li se anvlòp. Kò fizik la, li se tanp oubyen li se peristil. An nou di se peristil paske nou se vodou. Kò fizik la se peristil pou lwa yo manifeste. Se sa k fè fòk ou bay kò fizik ou anpil enpòtans. Gen yon fason ke ou pa gen dwa ye avèk kò ou. Gen de bagay ou pa gen dwa fè avèk kò ou paske li ka rale enèji negatif. Lè kò santimantal la adapte avèk kò fizik la, se pa tout fanm yon gason ka pran. Se pa tout gason yon fanm ka pran. Paske gen yon rankont ke ou fè nan lavi ou, li gen yon fòs negatif ke li met lakay ou, menm ki ka dire menm 6 mwa. Èske nou wè enpòtans kò nou? E si nou pa kenbe kò nou djanm, pou nou genyen sante, pou sòlda yo fèm, kenenpòt maladi ka antre sou nou, li ka kouche nou. Li ka mete nou atè. An nou bay valè ak tèt nou, paske nou enpòtan sou planèt tè a. Maitre Kalfou, janbe malè, m ap tounen. Tèy, e nou pral pale de nanm lan osi, paske li fè pati de kò a. l ap viv anndan kò a, nou pral pale de nanm lan. E nou genyen Boukman avèk Banabe, nou konnen ki se yon ansyen, ansyen, ansyen gwoup ki toujou kenbe liy lan, rasin nan, paske fòk nou tounen nan rasin nou. Men nou genyen Azò ke nou pèdi, yon gwo tonton towo nan tradisyon vodou ayisyen an, e ki te jwe rasin menm. Paske nèg Banabe yo pa jwe rasin, e larezon yo mete enstriman ki anplifye. Men Azò, Wawa, mesye sa yo, yo menm yo jwe rasin nan menm. Nanm nou nan boutèy, nanm nou nan boutèy avèk Boukman nan Mèt Kalfou Janbe Malè. Sosyete an nou rasanble, n ap salouwe, n ap jete dlo, moun Dètou Labòt, nou salouwe, nou jete dlo, moun Gatwo, oubyen ak moun k ap koute nou Lafrans. Prezidan Marie-Ange Jean Baptiste ki fè nou sin, nou salouwe, nou jete dlo, frè Constant ki deja nou fè nou sin osi ki Lafrans, frè Jòj, Manbo Daliz ki Boston, ki deja fè nou sin, sè Mirèy, tou sa, y ap fè nou sin. Nou gen 36 92 62 04, pou nou kapab konekte avèk WhatsApp la, pou nou fè nou sin, moun ki Gwadloup, Giyàn, Senmaten, Matinik, lafanmi, sosyete an nou rasanble, an nou rasanble, se yon emisyon n ap toujou jwenn nan sou radyo Kiss FM chak samdi, sòti 4 è pou rive 6 è avèk Mèt Kalfou Janvye Malè. Nou ankò, nou t ap pale de kò yo, e nou wè kat kò, e nou wè kò astral la, ki travay ke li menm li fè anndan nou, nou wè le corps sentimental, se li menm ki fè nou renmen, se li menm ki fè nou damou, se li menm ki ba nou espri de pataj. E si ou pa gen espri de pataj, ou pa gen espri de renmen, ben, kò santimantal sa li menm, ki fè w sansib la, li mouri lakay ou. E kò santimantal sa, li ta sipoze manifeste anpil lakay ougan ak manbo yo. Paske yon wòl yon oungan, yon manbo, se bay lavi. Bay lavi ak tchovi yo. Sila yo ki malad, ki frape pa bòkò, ou menm ou se yon oungan, e ou sipoze ba l lavi. Se wòl sa ke yon oungan, yon manbo li menm li jwe, fòk kò santimantal ou ta manifeste anpil anndan ou, pou ta gen espri de pataj, espri de gerizon pou kapab geri moun yo, pou ka gen yon lanmou de pataj. Nou wè kò santimantal la ki travay ke li fè anndan nou, nou wè le kò astral ankò ki travay ke li fè, nou wè le kò espirityèl. E le kò espirityèl, lè w pral pale yon òm espirityèl avèk yon fanm espirityèl, ou vle mache vè la limyè, ebyen kò sa a ou sipoze travay li, kò espirityèl la. Lè kò espirityèl la byen travay, ou vin gon sajès lakay ou. E ou gon kontak espirityèl ke ou fè avèk mond envizib la. Paske ou vin konekte avèk latè, ou vin konekte avèk dife a, ou vin konekte avèk lè a, ou vin konekte avèk dlo a. Paske le kò espirityèl gon travay ke l fè. Paske ou toujou sou meditasyon. E si kò espirityèl ou mouri, ou pa ka yon fanm espirityèl, ou pa ka yon òm espirityèl. Se rezon sa, kò fizik la, li gen anpil enpòtans pou nou. Matyè sa a ke n ap gade a, gon fason pou kò w, kò fizik ou ye, gon fason pou w abiye, gon fason ke w abiye, espri pozitif la pa ka desann sou ou. Gen yon sin ke ou fè sou kò w, se sèl fòs negatif ke l ka rayi. Yon tatou, pa egzanp, yon grèf ke ou mete sou kò w, yon stil ou ka fè nan tèt ou, yon chema ou konn wè anpil gran jwè ap fè, epi ou menm ou pa konnen w al fè l, Rihanna fè yon koup, ou pa konnen ki enpòtans li, w al fè l, ebyen li gen yon efè ke li fè ni sou kò fizik la e ni sou kò espirityèl la. Paske ou pa fè anyen pou anyen. Tout bagay ke ou fè sou kò w, li gen yon rezon byen detèmine. E li ka rale yon enèji negativ, li ka rale yon enèji pozitiv. Li pral depan de sa ke ou fè a. Pa janm fè yon bagay sou kò fizik ou pou w pa konnen enpòtans li, pou w pa konnen sa l sinifi. Mete yon grèf nan tèt ou. gen de jan, gen de lwa ki p ap vini sou ou. Pa egzanp, w ap pran yon Èzili Dantò.